Vwazin, ou rekonsilye a mari w ankò? Wi, m rekonsilye a mari m. Sa genlè deranje w, wi? Non, li pa deranje m paske bon e mari w. M sonje m te wè, genlè e pa li m te wè a. M genlè te mal wè. Kòman w te wè a? Eben gon jan w pa t konnen. Ki jan l ye la? Mari w ap twonpe w. Kòman mari m ap twonpe m nan? Kote w jwenn ak pawòl sa? Mari m ap twonpe m. Kòman kote m jwenn ak pawòl? Ou pa konnen sou katye a m ye? E landjèz katye a m ye. Tout sa k ap pase fò m vin di w. M konnen nou wi, nou menm vwazinaj. M konnen nou wi. Kòman w konnen nou an? E ti kanni zòn nou genlè ye vre wi. Enben, kòman l te ye? Bon, m pa gen travay pou m fè. M pran sa kòm travay? E tou nòmal ou pa gen nèg. Kounye a w veye nèg moun. Foure kò w nan relasyon m. Ey, kanpe w. M pa foure kò m nan relasyon w, se vwazinaj men se tou nòmal pou m vin di w yon bagay ki pa fè m byen. Ou wè kote m apèn rekonsilye a ti tèt nèg la la mwen silvouplè, silvouplè m pa bezwen tande anyen de li ok. An m vin di w yon bagay konsa e konsa ou vin ou resevwa m. Ok, mari m ap twonpe m a kiyès? Kòman pou m di w a kiyès la? M pa avè w. Avè m? Tande sa m ap di w la byen machè. Si m te bezwen mari w m t ap pran l deja. Ey, ey, kanpe ti bagay atè. Ou wè si l de nèg sa t ap frekante w? Mwen m avè w kiyès ki ti bagay atè?